Ok, bonswa tout moun. Jodi a konsèy nimewo 2. Konsèy nimewo 2 se pral pale sou la pwokrastinasyon. Kilè yon moun pwokrastine? E m ap montre nou kòman pou nou kanpe sa, pou nou stop li, pou nou konbat pwokrastinasyon. Ok? Yon moun ki pwokrastine se yon moun ki ranpòte tout sa l gen pou l fè jodi an pou demen si Dye ve. Ok? Pandan ke gen anpil moun k ap di, premye fwa m tande mo pwokrastinasyon, se yon bagay ki nan ou, kote ke w ap ranpòte tout sa w gen pou fè jodi an, ou ranvwaye yo pou demen. Ok? Tout sa w gen pou fè jodi a, ou di m ap fè l demen pandan ke w p ap janm gentan fè l vre. E pa bliye ke pwokrastinasyon gen konsekans. Kisa k konsekans yo? Ou gen pou peye bil ou jodi an, kòb la disponib. Ou p ap fè anyen. Men ou di, ban m peye l demen si Dye ve. M a gentan peye l demen. Epi demen an pase. Konsekans lan se ke tout kredi, kat, machin, whatever sa ou gen pou peye, ou pa peye jodi an, depi lè a pase sou ou, ou gon fi pou peye. Fi an se yon enterè, ou gon enterè pou peye. M kwè menm si an Ayiti tou, nou konn sa. Depi nou pa peye kat nou a tan, nou gon enterè pou nou peye sou li. Ok, sa se konsekans lan. Ou gen pou ale pou etidye, chak jou al lekòl, pwofesè a bay leson, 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 ou pa janm etidye, paske ou mete tout, ou di m ap gentan etidye, paske tan, gen tan devan m. Ebyen, lè egzamen an rete 3 jou, ou p ap janm gentan vre etidye tout 5 liv yo nan tèt ou. Ou p ap janm kenbe tout leson yo nan tèt ou. Paske ou te anpile yo pou etidye apre, ou pa gen tan. Konsekans lan, ou p ap reyisi. Konsekans lan, ou p ap pase. Lòt konsekans ankò, ou gen pou al enskri nan yon lekòl. Ou gen pou al enskri nan, pou al postile pou yon djòb. Akoz ou toujou panse ke w ap gen tan, chak jou ki te pase, se toutotan tou yon lòt moun pran plas la. Lè w rive, yo di w, enskripsyon an te fini deja depi semèn pase, pandan ke w pa t ap fè anyen depi dat sa w te gen pou w al, ou te gen tout tan w pou w ale. Men w te di m ap gentan, m ap gentan, ou jis pèdi opòtinite a. Ok? Pwokrastinasyon se pè ou, m ka di se pè ou pè konnen ki rezilta ke ou pral bay nan tèl bagay. Se sa k fè, se youn nan eksperyans, mwen m fè eksperyans pwokrastine a tou. Mwen se yon moun ki trè pwokrastine, ki te trè pwokrastine nan pase, men mwen vin rann mwen kont ke pwokrastinasyon se yon bagay ki pa bon pou yon moun fè paske li toujou gen gwo konsekans dèyè l. Tout sa w gen pou fè jodi a, fè l jodi a. Men yon lòt bagay m te bliye di nou ankò. Sou maladi nou. Nou gen yon bagay k ap fè nou mal, nou toujou ap tann dènye moman pou n ale, nou toujou ap tann dènye moman pou n ale nan lopital, pou n al konn sa nou genyen. Ebyen nan dènye moman an sa k rive? Yo di w si w te vini yon mwa avan, ou t ap trete. Doktè di w si w te vini yon semèn, 2 semèn avan, ou t ap trete. Men akoz ke w vin twò ta, li gentan devlope yon gwo maladi ki fè ke ou ka menm rive pèdi lavi w akoz ke ou pwokrastine. Ok? Yon ti bagay leve nan dwèt ou, de jou an jou wè l ap pi gwo, l ap pi bagay, l ap pi bagay, oubyen nan kò w nenpòt kote an. Ou te gen pou al wè doktè, men ou tèlman ap di, m ap gentan, m ap gentan, m ap gentan. Moun ap ba w konsèy, ou di, a, m ta ale vre. Ou gen defwa ou pase devan lopital la, ou pa antre. Ou mete l pou demen, w ap pran yon jou eksprè. Men lè w gade ou wè, bagay la egzajere, w al lopital. Sa k rive lè sa? Li twò ta. Pwokrastine, pwokrastinasyon se yon bagay ki toujou, konsekans yo se toujou twò ta. Ou konprann? Konsekans yo se toujou twò ta, oubyen ou peye yon enterè ke w pa t dwe peye. Ou gaspiye yon kòb ke w pa t sipoze, paske w pwokrastine, ou gaspiye kòb la. Tout sa w gen pou fè jodi a, fè l. Se sèl fason pou konbat pwokrastine. Defwa, ou konn pase devan kote a pou w tou antre, ou di non, e nan tèt ou di a, m ap vini demen. Epi demen mennen lòt demen, mennen lòt demen. Sa vle di ou pèdi plas la. Pandan ke jou sa si w te pase, se ou ki t ap dènye moun yo t ap pran. Eseye pou nou wè si n a kanpe sa k rele pwokrastinasyon. Tout sa nou gen pou nou fè, fè l jodi a. Si nou pa vle gen yon move rezilta. Paske tout sa nou pa fè jodi a, li pral yon vye rezilta demen. Ok? Pa mete anyen pou demen. Pa mete anyen pou demen. Tout sa nou gen pou nou fè, fè l pou nou ka konbat pwokrastinasyon. Paske se yon vye bagay li ye. Ok? Tout bagay nou gen pou nou fè, fè l jodi a. Ou gen pou al lekòl, pa di a, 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 a. Depi w kòmanse, w ap fini. Depi w kòmanse, w ap fini. Ok? N ap tounen pou yon lòt videyo. Ok? Pa bliye pataje epi share. Bondye beni nou.